Pa di w ki nenpòt jan m ap soti? Ki jan pou m te di w ankò? Pa di w ki nenpòt jan m ap soti? Jan m ap soti a e jan moun pa ta janm panse m ap soti. Lè sa y ap sezi. Poukisa tout leve kouri sa a? Ou pa menm pral two lwen, la devan an w ap pake. Anpil fwa, pwen de depa a, li konn bèl, men pwen darive a konn vrèman lèd. Konsa tou, pwen de depa a konn difisil, li konn lèd, men pwen darive a konn bèl. Sa a, se kantèske w aksepte soufri. Leve kouri sa a p ap mennen w pyès kote. Pran pasyans. Bonjou, bonswa, gran tout moun, ou sou Pak Pliryèl Aktyalite. Mwen salye ou an gran jan, an gran nonb, sitou les fans enkondisyonèl de Pak. Kòman nou ye, en? Jodi an, pa gen twòp detay, tou senpleman prezantasyon bandi Anèl Joseph, kòman ke li menm li fini. Pafwa jan w kòmanse, se pa jan w fini ditou. Anpil moun ap pale, gouvèneman li menm li libere Anèl. Anpil nèg ap pale, politisyen yo libere Anèl. Men mwen menm m pa konn kòman ke l fè libere. M sèlman ka di nou Pak tande e gade videyo sa. 25 fevriye 2021 an, Anèl Joseph te sòti nan prizon. 26 fevriye 2021, o, se nouvèl lanmò l ki kouri. Nan optik pou l te kapab travèse depatman Latibonit lan, vin konn tout detay. An arivan di kote de Lestè, o, Anèl konnen dènye moman n su latè. Ann ale. Swiv Pak Pliryèl Aktyalite. Pa di w ki nenpòt jan m ap soti? Ki jan pou m te di w ankò? Pa di w ki nenpòt jan m ap soti? Jan m ap soti a e jan moun pa ta janm panse m ap soti. Lè sa y ap sezi. M demoutre pa gen prizon tou, pou nou di sa. M pase nan 5 segonn, m pran lakou a. Epi nan 5 segonn, m monte anlè. Bon, m ap toujou wè lòt bwa k ap vin nan, m ap soti. Jan nou tout konnen sa deja, jounen jedi 25 fevriye 2021 an, te gen yon gwo mouvman leve kanpe nan prizon sivil Kwadèboukè a. Apre divès rankont ant antite tankou ministè jistis ak sekirite piblik, wo kòmandman lapolis la, biwo sekretè deta kominikasyon an ak lòt, men bilan gouvènman an an mezi prezante popilasyon an ak laprès koulye a. Anvan ensidan ayè a, te gen 1542 prizonye nan prizon Kwadèboukè a. Dekont ki fèt maten vandredi a fè nou konstate gen 1125 prizonye ki nan selil yo. Gen 25 moun ki mouri, ladan yo 6 prizonye ak enspektè divizyonè Paul Hector Joseph ki te responsab prizon an. Pami prizonye ki tonbe yo, gen Arnel Joseph ki te atake yon patwouy lapolis ki te kanpe moto l li te sou li a. Lapolis riposte epi Arnel Joseph tonbe. Divès sèvis teknik lapolis konfime se Arnel Joseph ki tonbe jodi a. Misye t ap dirije gang Vilaj de Dye anvan l t al monte baz li nan Savyen, Latibonit. Lapolis ki te toujou mobilize rive reprann tou 60 prizonye ki t ap tante sove. Gen plis pase 200 lòt lapolis ak lajistis ap chache toupatou nan peyi a. Lapolis rive rekipere tou 2 fizi 12 ak 5 revòlvè kalib 9 milimèt, san konte divès bonbòn gaz ki te gaye nan lakou prizon an. N ap presize, pami moun ki mouri yo, genyen se senp sitwayen prizonye yo te atake sou wout yo pandan yo t ap sove. Lajistis ap kontinye travay nan moman n ap pale la a pou idantifye tout viktim yo.